Lanmò se yon pasaj oblije, men Onik pa t janm panse se yon jou ki t ap 28 fevriye 2024 la, se t ap dènye jou ke l t ap wè sou ti bout tè sa. Pandan ke n ap raple w Onik Alezi li mouri nan sa ke l pi renmen, e daprè temwanyaj fanmi an, Onik te toujou swete ke pou l mouri nan sa ke l renmen. Donk, Onik Alezi te fèt nan dat ki te 22 oktòb 1992. Donk, depi nan vant manman l, nou kapab di se yon jèn ki te pasyone de foutbòl. Tout moun ki batize nan Jezi e ki chèche pran menm chemen avè l sou tè a, genyen pou yo leve menm jan avè l. Se avèk asirans sa a n ap mande Bondye bay Olnick Alési lavi ki p ap janm fini an, lavi Papa a ak Pitit la ak Lespri Sen an. Amèn. Ale ak kè kontan. Abit, ansyen jwè foutbòl, reprezantan laprès avèk zanmi, kamarad yo te vini pou kapab sipòte Olnick Alési, yo te ka rann yon dènye omaj avèk anpil tristès, moun ap tonbe kriz, men se lavi, nou pa ka ekate posibilite sa. Ke nou te genyen nan mikwo nou avèk nou Yvener Honoré epi Wendy Alési ki se reprezantan fanmi an e Yvener Honoré ki se reprezantan ekip foutbòl AFC a ki va ban nou plis detay sou kijan lanmò sa rive sou yo. Se magazine, a vre? Se magazine. Yeah, mwen menm se Honoré Pierre Yvener. Li te ke yon ikon tou nan afè foutbòl la Akayè. E se Honoré Pierre Yvener deja. Ke nou la nou swete zanmi nou. Oh, ok. Donk, ok. Donk, lè w aprann lanmò sa, ki premye enpresyon ke w te genyen lè w tande lanmò sa sonnen nan zòrèy ou? Alò, ou konnen, se, tout moun pa konprann li menm fason, tout menm jan. Se sa yo di, ke nou pa janm ka kwè. Alò, lè nou konfime sa, se yon pasaj oblije li ye, nou aksepte l. Men, ofon, nou pa janm kwè bagay konsa. Ok. Nou pa atann yon bagay konsa. Donk, lè ke ou vin konfime ke li mouri, donk, kijan ou te vin santi w e kijan ke ou te eseye kolabore pa rapò avèk reyisit antèman sa? Alò, ou konnen se yon, alò, se yon ansyen jwè, se yon ansyen chanpyon nou ye ki ete ke frè nou Fabregas, Alezi Olnick, nou rann li tout resiprosite ke l fè pou Akayè. Alò, nou te toujou konbat pou li, pou nou fè mach pou li, fè match pou li, ou konprann, ke pou nou kapab reponn ak bezwen. Alò, fanmi yo pa nesesite a, men nou te toujou òganize de bagay konsi, e sosyalman palan, pou ke timoun yo, yo gen bagay nan men yo. M pa di sa m ba yo a, kòmsi se li k ap yon, li pa yon gwo, li pa yon gran, men nou fè l ak kè nou, ke nou reprezante Fabregas kòmsi li te la. Nou fè tout sa gen pou fè pou li, madanm li, pitit li. Yon fason ke yo kapab wè ke Alezi Olnick te enpòtan pou nou e pou fanmi e pou zanmi li. Ok. E, antanke ansyen koyekipye w, donk si w fè yon kout prezantasyon de li menm, kisa l t ap ye? Alò, frè m, m pèdi frè m. Alò, jan m te di l oparavan, se yon pasaj oblije li ye. Se yon pasaj oblije li ye. Ke frè m repoze an pè, kote l ye a. Ok. Donk, pou ke nou kapab rete nan memwa nou, e kapab rete yon ikon, e pou kapab toujou rete nan lespri nou. Donk, kisa ke nou menm, antanke jwè AFC, ke nou kote fè pou ke kapab rete nan lespri nou? Bon, ou konnen, Ayiti, Ayiti, Ayiti an swa, nou pa gen nou pa gen kòmsi, sa n te ka di, nou pa gen an swa pou n ta ka onore Fabregas yon lòt fason. Ou konnen, nan lòt peyi yo, gran peyi yo, gen estati yo fè pou jwè a, lè l te enpòtan pou yo, ke li la. Nou pa gen nivo, nou pa gen dimansyon sa a lakay nou. Men nan kè nou, kè nou, Fabregas toujou nan kè nou, nou p ap janm bliye l yon fwa. Ok. Yon fwa. Ok. Ebyen, frè m, se te yon plezi ke nou te gen w nan mikwo Tizè Magazine. Donk, nou espere ke se pa yon dènye fwa, byen ke se pa ta ka nan yon sitiyasyon parèy, men nou espere ke nou va gen pou nou retounen kwaze pou plis bagay. Pa gen pwoblèm. Avan tou, avan tou, se yon plezi pou mwen tou. Se yon plezi pou mwen, pou mwen kapab la nan fineray Fabregas, ke m p ap janm bliye sa. Madanm avèk ti pa janm bliye sa, zanmi m, frè m. M ka pale an palan de Mak Bèl, Bèldò, May, Richardson Thomas, Clifford Thomas, Ignò, nèg sa yo m salye yo kote yo ye paske yo pa ka prezante paske pou kouman sitiyasyon peyi aktyèlman la ka bare. Oh nèg yo, m pale nan non nèg yo. Ebyen ok, mèsi bokou. Anfen, m salye nou tou, Ti Magazine. Se yon plezi. Mèsi. Frè m, kòman ke w ye? Nòmalman, m ap salye tout telespektatè ki ap gade nou nan moman sa a. E se yon moman trè navre, yon moman kote ke nou santi ke nou vrèman dezole. Men, kanmenm, nou oblije kanpe pou ke nou kapab di sa ke nou panse e kòman nou ye nan moman sa a. Non pa m se Alice Wendy. Mwen se youn nan manm fanmiy lan e mwen kontan pou m pale avè w jodi a. Ok, se yon plezi pou nou tout. Kisa Olney Calézy te reprezante pou nou pandan pasaj li? Bon, nòmalman Olney Calézy avan tou se youn nan manm fanmiy lan ki trè enfliyan e se youn nan jèn ki te renmen spò, e nan spò ke misye te renmen, li te plis renmen foutbòl. E se li ke li te pratike depi l timoun, e se ladann ke li eksele, se ladann ke li fè tout sa ke li te gen pou l fè, se nan foutbòl ke misye arive konstwi vi l, se nan foutbòl ke misye li menm li vwayaje, se nan foutbòl ke li fè tout sa ke li te gen pou l fè, e menm 3 pitit. Menm 3 pitit ke misye te genyen, alò li genyen yo, se avèk spò sa ke li menm li te konn arive e pran swen e timoun yo. Alò, Olney Calézy, se youn nan nèg ki trè jovyal, moun tout moun, moun ki pa konn gen pwoblèm avèk moun. E se te kapitèn ekip Akayè a, e se youn nan jwè tou ki jwe nan pakèt ekip e nan klèb nasyonal e misye pèfòme e lokal li pèfòme e a lechèl entènasyonal. Men misye e aprè pasaj li pandan ke chanpyona nasyonal la vin kanpe, misye te toujou ap jwe match chofe jarèt avèk ti mesye yo la. E kòm ou te konnen l deja chanpyona nasyonal la ta pral reouvri ankò. E malerezman, pandan misye ap fè preparasyon, l ap jwe kalsyo avèk zanmi l yo. Nou konnen sa k te pase e jou ki te 28 fevriye a e ki mennen nou la jodi a. Ok, si w ta fè yon kout istorisite de pasaj li, nan ki ekip li te kòmanse pou l ka rive nan nivo ke l ye a. Alò, misye te jwe nan Cavali. Mwen kwè ke misye te jwe nan yon ekip Lagonav. Misye te jwe nan Arcahaie Football Club. E li te jwe nan yon pakèt lòt ekip tou lè chanpyona katye. Sa vle di misye te kòmanse pral prepare l tou pou yon staj aletranje kote ke l ta prale e jwe nan yon klèb o Jamayik. Pandan ke tout aranjman yo te kòmanse ap fèt. E se konsa, misye vin tonbe sou yon tèren foutbòl e ke li pa leve ankò. Men li te toujou di ke li ta renmen e lè l ap mouri se nan sa ke l pi renmen an, se ladan l ke l mouri. Men choz dit, choz fèt, misye tonbe sou yon tèren foutbòl. Lè ke mesye yo te panse ke se te jwèt, kouri lopital avè l, li pa t gen chans retounen ankò. Ok, aprè lanmò sa, kijan fanmi an li menm ke yo ap antreteni yo afen ke non Olney Calézy kapab toujou rete nan patrimwàn moun Akayè? Bon, m panse ke pèt sa se yon pèt enòm. Se yon pèt enòm pou tout fanmi an, se yon pèt enòm pou fanmi foutbòl la an jeneral. Pa bliye lè w di Olney Calézy kòm yon defansè, e se youn nan nèg ki te trè di nan foutbòl, e se youn nan nèg tou ki te bay anpil. Se youn nan nèg ki te bay anpil fil a retòd. M kapab di w, non Olnick ekri avèk yon lank endelebil nan Akayè, e li ekri tou avèk yon lank endelebil nan memwa foutbòl. E se youn nan nèg ki fè preseleksyon, se youn nan nèg ki chame anpil antrenè nan ekip ke li pase yo. Alò m kapab di w, e defansè sa se yon defansè ke anpil ekip regrèt. Lè pou Olnick kite Lagonav pou l vini isi, e se te yon kou di pou ekip Woulado de Lagonav la. E sa te menm fè ke mesye yo te fè sa ke yo pa t genyen nan atribisyon yo pou yo te kapab kenbe jwè sa. Men misye te di quand il s'agit de Akayè, li te prè pou l te bay tout li menm. E m kapab di w vid sa, se yon vid ki p ap kapab konble. E li mèt apre dè deseni e Olnick Calézy se yon jwè ke pèsòn moun p ap ka bliye. Lè n pale de fanmi an menm, se pi rèd. E si w ta kapab swiv, lòske nou te genyen match lan la, vandredi, e kòman efori an li menm li te ye. Granmoun ap tonbe, timoun ap tonbe, zanmi, fanmi. E mwen menm ki kanpe la, se paske m gen anpil kouraj ki fè ke m kapab kanpe la, paske e se yon kou di pou nou tout. E se tout Akayè an antye ki li menm e plonje nan òrifik amètim sa. E non Olnick pap janm kapab fin efase paske sitou pou e Sentar, lè w pale de Olnick nan Sentar, monchè se yon pakèt bagay. E m ap pwofite e remèsye moun Sentar, m ap pwofite felisite yo tou paske yo renmen vann valè. Lòske ou gen valè nan zòn nan, moun yo, yo apresye sa e yo ede w avanse avèk talan. E si m ta pran egzanp mwen menm kòm animatè, si m ta pran egzanp DJ Papa, m ta pran egzanp Olnick, e gen yon pakèt ti mesye ki la, ki toujou ankouraje e jèn ki ap fè efò, ki gen talan. E n ap di avèk tout lòt jèn, kopye sou modèl sa. Olnick pa t yon delenkan, Olnick pa t yon nèg ki te konn fè move bagay, Olnick te konn jwe foutbòl, Olnick te renmen foutbòl. E foutbòl mennen moun lwen. E n ap tou voye mesaj sa tou bay e moun k ap jere foutbòl nan peyi a. Pou n di yo konsa ke ann retire zam nan men e timoun yo, ann ba yo spò, ann ba yo edikasyon. Paske se sa yo k ap ede moun avanse, se sa yo k ap ede peyi an ale pli lwen. Spò fè moun rive kote ke w pa t espere. Sa vle di, n ap mande avèk tout lòt jèn ki ap gade entèvyou sa nan moman an, se rete fokis sou lekòl nou, pratike le spò, kèlkeswa spò ke li ye a, epi w ap rive. M pa konn si gen lòt kesyon ankò. Pou ke n kab fini, m panse ke gen de fanatik ki aletranje, ki te ka byen anvi vin Ayiti, ki te ka vin sipòte nou nan lanmò trajik sa a. Donk, ki mesaj ke n ta pataje ansanm avèk yo ki pa ka fè deplasman pou ta vin asiste avèk nou? Bon, m kapab di w, e gen anpil zanmi lokal wi ki vini nan lanmò li. Men se konsa tou gen yon pleyad ki aletranje kote ke yo pran doub kou. Gen anpil ladan yo ki t ap renmen la pou yo t ap viv e ale Olnick. Gen anpil ki t ap renmen la pou yo ta kapab rann Olnick yon dènye omaj. Gen anpil nan yo ki kriye double fwa paske yo pa gen chans pou yo ofri Olnick dènye omaj sa. Tout sa se akoz de sitiyasyon peyi nou. N ap mande avèk dirijan yo, silvouplè, ann konjige tout efò posib pou ke sekirite kapab retounen nan peyi a, pou ke moun kapab viv nan peyi a, pou ensekirite kapab kaba, pou kidnaping, tout lòt bagay yo kapab fini, pou ke nou mache koud a koud pou n avanse. Paske yon peyi pa ka avanse dans le chaos. Yon peyi pa ka avanse nan dezòd. Yon peyi se stabilite ke l bezwen pou l avanse. N ap mande tout moun, tout dirijan yo, tout mesye ki gen zam yo tou, silvouplè revolisyonè yo, fè yon fason pou ke n mete lapè, stabilite nan peyi an, pou ke tout bagay kapab mache, e konsa tout bagay kapab reprann. Ebyen ok, mèsi bokou ke nou te gen nan mikwo Tizè Magazine. Donk pou super fan ki pral gade yo, donk ki mesaj ou kite pou yo? Alò, m ap remèsye w Tikè ki ou menm lèse e krèch ou pou ke ou kapab vini la, pou w vin kouvri evenman sa. Sa fè nou gran plezi e nan non fanmi an antyèman, n ap remèsye nou. N ap di w konsa ke jès sa li ale tou dwat nan fon kè nou. E n ap remèsye chak grenn zanmi ki yo menm, yon fason ou yon lòt, te sipòte fanmi an, swa sipò moral, sipò ekonomik, chak lòt fanmi tou ki te kontribiye pou ke nou te kapab reyalize evènman sa pou nou te mete Olnick nan dernière demeure li. N ap di tout moun mèsi an jeneral, ke God la beni nou. Mèsi, se te Wendy Alezi. Mèsi bokou. Anfòm.